Salut, se Tessa avèk Media Management. Se Tessa la combattante e mwen vle di ou mèsi paske ou toujou ap swiv mwen sou chanèl mwen. Pa bliye abòne paske w ap swiv Tessa. E mwen menm depi w swiv mwen tou, fè m konnen pou m ka swiv ou tou. Alò ke se Tessa, si w soti Gonayiv, m salye w. M gen diferan mayo, mwen gen oreye, mwen gen dra, nenpòt sa w vle nan stil ou vle an, made in Haiti, mwen fèt an Ayiti. Fè m konnen si w renmen oreye sa, men ou vle pou l di made in Okay, Cap-Haïtien, Léogâne, kèlkeswa kote w soti an Ayiti an. Epi, si ou se yon moun ki bay sipò nan Black Lives Matter an, la vie des Noirs est très important. Alò ke si w vle sa, mwen gen l nan diferan koulè tou. Si w vle yon ti mous ki make Black Lives Matter, tout sa se mwen menm ki design yo. Sa k ap fèt! Alò ke si w fèk vini sou chanèl mwen an, pa bliye abòne. Silteplè, si w renmen Tessa, si w fanatik Tessa, separe chanèl mwen an, silteplè. Sa k ap fèt? Mwen gen hoodie, si w vle diferan koulè mas, si w vle hoodie an an blan. Sa se dèyè an, sa se brand mwen ki rele Haiti Unlimited. Silteplè, m ap mande w tou si w ka swiv mwen sou Instagram, Haiti Unlimited. La, w ap jwenn tout kalite diferan design ke mwen gen. Mwen gen ti bous sa ki pou mete change oubyen makiyaj ou nan diferan koulè, menm jan avèk mas lan. Mwen gen kolan, mwen gen leggings ki make sa k ap fèt. Yon kote ki make nwa, yon ti pati ki make an blan, mwen gen mas lan vè. Mwen remake ke lè mwen mete yon bagay ki fèt an vè, ke se mas lan, ke se sweater an, ke se legging nan, anpil moun renmen vè la. Men mwen gen woz lan tou. Alò ke sa k ap fèt, se pa sèlman sa k ap fèt ke mwen gen, mwen gen Ayisyen Ameriken, Haitian American, mwen gen 100% Ayisyen, 100% Haitian, mwen gen hoodie an, sa gen, kankou sa, gen zip lan devan li, epi se make sa k ap fèt an gwo an dèyè. Se pa sèlman sa k ap fèt ankò, mwen di w, mwen gen diferan bagay ki ekri. Alò ke si ou renmen yon bagay, si ou gen yon family reunion, ou di Tessa m vle, se ou menm ki fè desen sa, pou tout fanmi m yo, tout zanmi m gen menm kalite mayo, annik fè yon kòmantè oubyen al sou Instagram nan, epi fè kòmand lan, ale nan direct message sou Haiti Unlimited, epi Tessa ap ba ou sou de ti chèz, jan nou konn di an. Ankò, pa bliye ke mwen gen l an blan, mwen gen hoodie an tou, si w pa vle hoodie an, se pa yon pwoblèm, ou gen dwa pran l san hoodie an, menm jan avèk sa, gen diferan koulè, si w vle mete l avèk ti kolan an, legging nan ki al ansanm avè l, ou gen dwa fè sa tou, si w vle yon lòt diferan koulè woz, kankou cotton candy, you can do that too, alò ke men li la ankò, e mwen gen l an wouj, moun ki renmen koulè wouj yo, vwala. Moun ki renmen koulè blan yo, vwala. Epi se dèyè hoodie an. Alò ke se Tessa, sa k ap fèt, pa bliye abòne. Mèsi pou tout sipò nan chanèl Tessa.